Chers amis, bonsoir, se Robert Magique. Poukisa m ap pale de Ayiti? Se paske se la m fèt, se la m grandi. Tout souvenir mwen se Ayiti. Mwen antre Etazini a 26 an. Se yon peyi mwen renmen anpil. M pa ta renmen, èske w konprann, pou vakabon, pou les va-nu-pieds, pou y ap maltrete peyi a nan eta sa a. Lè Michel Martelly t ap monte prezidan, pwoblèm m te gen avè li se di betiz, desann pantalon l. Men m pa t janm doute ke li renmen peyi a. Michel Martelly renmen Ayiti, l ap fè nenpòt bagay pou Ayiti devlope, pou Ayiti avanse. E li se yon nèg ki kenbe mo l. Misye kenbe mo li. Li te di l ap bay lekòl gratis, li bay li vre. Se yon gwo bagay, paske aprè 10 an la, to moun ki pa t konn li a, l ap desann Ayiti. N ap gen prè de 90 pousan moun ki konn li ann Ayiti aprè 10 an. Se gwo bagay, tout timoun al lekòl. E sa k pi bèl la, menm si timoun nan nan lekòl prive, Leta voye peye lekòl la pou tout timoun ki nan lekòl primè. Se yon gwo bagay ke Michel Martelly fè. Sa se bravo, se gwo bagay. Nou pa ka bay manti sou moun, nou pa gen dwa nan fanatik, m pa fanatik okenn moun, m ap bay verite. E depi 1986 a jounen jodi a, se pou la premyè fwa nou gon prezidan ki vle travay vre pou devlòpman peyi a. Yon nèg ki fache pou anbake, se pou la premyè fwa, se mwen ki di sa. Se Robert Magique ki di sa, se pou la premyè fwa nou gon moun, yon sitwayen ki monte prezidan, ki vle travay vre pou peyi a avanse, men gon pakèt enbesil, yon pakèt nèg ki pa patriyòt, ki pran pòz yo se lidè, se yo menm k ap kraze peyi a. Nou gen polis k ap mouri nan lari, pa konprann ke yon moun pral tiye polis pou granmesi non. Se yon vakabon ki peye l ki pou fizye polis la wi. Nou gen nèg mawon. Nèg mawon se yon moniman. Se yon moniman istorik ke mwen menm mwen te renmen gade lè m te gen 18 an. Mwen pase m wè Henri Christophe sou yon cheval, epe l nan men l. Mwen pase m wè Dessalines sou yon cheval, gwo moniman. Nou te gen nèg mawon. E se menm nostalji sa. Patriyòt nou, prezidan nou, ki gen menm nostalji sa, ki vini, ki mete nèg mawon ankò kòm yon moniman ke lè touris vini pou yo gade, li raple nou, li ba nou fyète nou bak, li mete nèg mawon, ou konprann, yon gwo stati, li ta pral mete lòt, men genyen yon lòt moun ki peye yon nèg ki pou vin kraze nèg mawon an. Tout moun entèlijan wi. Pa konprann gen moun ki enbesil. Pa gon moun ou wè moun nan pa entèlijan. Lè yon aksyon fèt, gen je k ap gade, gen tèt ki ap panse, moun nan konn ki moun ki fè l wi. Nou pa ka site non moun. Men anpil moun gen soupson, yo konnen kilès ki ap fè travay la, kiyès ki ap travay. Chak travay Michel Martelly fè pou peyi a avanse, gen yon moun ki dèyè, ki gen gang k ap peye vakabon ki pou defèt travay la, pou peyi a ka rete sal jan yo te fè l la, pou peyi a ka pa avanse jan yo te vle l la, paske yo se malpwòp, yo pa bay limyè, kòmsi limyè a se yon pakèt afè, yo pa janm gen ase kòb nan kès deta. O, se sèlman 2000 goud nou te jwenn nan kès deta, 2 milyon goud la pa t ase. Se bagay sa yo bezwen al fè pou yo toujou di se te 3 milyon goud ki te genyen, lè nou fin pran 3 milyon goud la, pa t gen ase kòb pou nou te fè sesi, pou nou te fè sela. Se manti, yo se vòlè, yo pa patriyòt vre, yo pa renmen peyi a, se nan bouch ke y ap pale. Paske si yon moun monte, moun nan vle travay pou peyi a avanse, se pou ta mete avèk li, si w ta patriyòt vre, gen je k ap gade, gen tèt k ap panse, nenpòt moun ki gen mwayen, ou la, gon prezidan ki ap travay, ou gen power tou, kisa w t ap fè, ou gen pwisans, ok, sa w t ap fè tou, ou ta pral ede lòt prezidan an netwaye lari, ou t ap ede l travay, ou t ap mande l kisa ou vle l fè pou peyi a avanse tou. Si ou kache, se voye w ap voye moun al kraze sa l ap fè a. Y ap voye w an egzil wi. An ou panse ke se ou sèlman ki entèlijan, se tout moun ki entèlijan, ou se yon vakabon, ou pa yon patriyòt, w ap peye moun an kachèt ki pou al detwi travay lòt.